Ey, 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 kòman nou ye? Sa fè lontan, lontan, lontan m pa parèt nan ekran w. Jodi a m vle fè yon ti pale ansanm avè nou, k ap trè itil pou ou. Kesyon m ap poze w, kisa w ap fè New York City toujou? Se sa m vle poze w. Kesyon sa m ap poze w jodi a. Kisa w ap fè New York City toujou? Si w ap travay, w ap touche 15 dola, 17, 18, 20 dola, menm 25 dola menm, li pa pou ou. Li pa pou ou, frè m. Si se kòb sa w ap fè, bon, kilè w ap janm ka posede yon bagay vrèman vre? W ap tou, lè w granmoun, w ap toujou rete nan bout kay, nan bout kay moun? Non, li pa pou ou ankò, kite l, kite l. Youn nan pi gwo pwoblèm New York genyen kounye a la, New York City genyen, twòp moun, twòp moun New York City. Bon, kounye a la w ap gade, si w prale Bronx, w ap soti Brooklyn ou prale Bronx, pou pi piti w ap bezwen kenpòt 30, 30 konbyen dola pou peye sèlman tòl. Pou peye. Li pa pou ou ankò, frè m. Sa w ap fè toujou, kite li, kite l. Si w vini pou vin fè show off apre pou w ap pase mizè, sa se ou menm. Men, si ou vle yon bagay nan vi w, panse, apre ou pran retrèt ou, ou pral viv de social security, kisa l ap ka fè pou ou nan New York City? Non, li pa bon pou ou. Se pa nan sèl New York City ki genyen, al lòt kote yo, gran vil yo bizi, bizi, se gwo moun ki gen anpil kòb k ap viv ladan kounye a. Si w rete se sanwont ou sanwont, se mizè w vle pase. Mwen menm m vrèman regrèt m te fè tout tan sa New York, New York City. M ap gade, apre 2 zan m move m kite li, bon. M wè bagay yo vrèman bagay, se yon lòt vi. On moun ki renmen nati, ki renmen yon seri de bagay, New York City pa pou ou, ou pa gen tan. Ou pa gen tan, se travay w ap travay byen di pou peye yon seri de bil. Mwen menm, sa se ou k konnen. Men, jan m di an, m kapab di sa ou rete ap fè New York City toujou. Ou wè kay san, yo mande 84 mil dola pou li. Li nan yon ti zòn ki vrèman byen areye. Ti zòn nan vrèman byen, gen tout pre Walmart, gen Target tou pre an, e gen yon pakèt gwo store, Marshall. Ti zòn nan byen kwayèt. Yo mande 84 mil dola pou li. Li gen 5 chanm a kouche, 5 chanm a kouche, 2 twalèt. E ou menm ki rete ap pase mizè New York City. Epi sa k bèl lan, gen travay Rochester. Anpil lòt kote tou se konsa. Pa rete, sa w ap fè. Jan m di an, se pa move zòn zòn yo ye non pafwa. E m ap eksplike nou poukisa nan lòt videyo, sa ap fè kay yo piyay konsa trè byento nan lòt videyo. M pa vle videyo a twò long. Jan m di an, pataje videyo yo epi kòmante e like paj la pou plis videyo trè byento. Ebyen, jan m di w la, kisa w ap fè New York City toujou? Degaje w!